Ey, depi w posede yon telefòn Android, ou pa ka pa konn sekrè sa yo. Videyo sa a se pou ou. Ou pap pèdi anyen nan sa ou pral gade la. Pèdi 2 minit lan e m panse ke w ap satisfè. E sitou si w gen mennaj, videyo sa se pou ou. 2021, 2 gwo sekrè sa yo ou pa ka pa konnen yo. Ann ale, ou mèt ann ale. Ann ale m pral moutre w. Ebyen ok, pou n kòmanse, men kisa w ap fè. Ou prale e w ap telechaje WhatsApp sa ke yo rele WhatsApp Plus, se Blue WhatsApp Plus, oubyen ou kapab itilize tou dènye vèsyon WhatsApp GB an ki gen menm pati bagay sa yo ki konfigire ladan l dènye tan sa yo. Epi ou kapab telechaje tou FM WhatsApp, ou ka telechaje JT WhatsApp ki genyen menm fonksyonalite sa yo, ou kapab telechaje l. Si toutfwa ou pa ta gen WhatsApp lan, w ap gade nan menm kanal lan, w ap gade kote m fè yon videyo, m pale de kòman ke ou kapab telechaje JT WhatsApp, GB WhatsApp, tout WhatsApp yo nèt. Eben, nou prale, n ap ouvri WhatsApp lan. Si toutfwa ke ou gon moun ou pral kote l oubyen gon moun ki renmen al nan telefòn ou, swa mennaj, fanmi oubyen zanmi, e ou pa ta vle moun nan, oubyen ou ta ansanm avè l, yon lòt moun ap ekri w, ou pa ta vle moun nan gen kontwòl moun k ap ekri w lan, e menm si w ta ba l telefòn nan pou l pa dekouvri èske w gon lòt moun k ap ekri w, ou kapab kache konvèsasyon sa. Men kisa ou pral fè, ou prale nan tèt lan, w ap wè kote yo pale de Blue WhatsApp. Kote l pale de Blue WhatsApp, w ap klike sou Blue WhatsApp, epi l ap mande w pou lock li. Ebyen, w ap desine yon patèn, pa egzanp, mwen m desine patèn sa, epi li ouvri. Donk, n ap wè ke li ouvri. Ebyen, e si m pa vle moun nan, lè telefòn mwen an nan men l, pou l wè a kiyès m ap pale, menm ke l ta wè m ap pale avèk tout lòt moun, men moun sa se yon moun pèsonèl, alò se yon moun ki espesyal pou mwen, m pa ta vle moun nan wè l, ebyen m ap kache l nan pati sa la, menm ke moun nan ekri m, l ap rele m, mesaj yo ap rete la, toutotan ke m pa ouvri l, eben, moun nan pap ka wè yo. Menm ke telefòn mwen ta fè nenpòt 2, 3, 4, 5 jou nan men moun nan, toutan se pa mwen ki pran telefòn nan, moun nan pap ka wè lòt moun ki te ekri m nan. N ap wè la l make achive, se yon kontak. M ap klike sou li. Eben, n ap wè ke mwen gen yon moun ki achive. Eben, si toutfwa ke ou ta vle achive yon lòt moun, pa egzanp, ou ta vle achive yon lòt moun, tankou nimewo sa m vle achive l, w ap klike sou nimewo a, epi ou prale nan ti flèch ki endike pou mwen bese an. Eben, m ap e nan fòm telechaje an, m ap klike sou li, ebyen kontak mwen an la, li tounen achive. Menm ke moun sa yo ekri mwen, telefòn mwen mèt nan men nenpòt moun, yo pap ka idantifye èske moun sa yo ap ekri m. Telefòn ou mèt fè valè tank fò plezi nan men mennaj ou, ou pa bezwen pè, pa bezwen fè kè sote, depi w fin gade videyo sa. Ebyen, nou pral moutre w yon lòt bagay ankò ke ou dwe aktive sou telefòn ou ki ap itil ou anpil. Ebyen, ann ale. Pa egzanp, si toutfwa ke ou gen moun ki renmen ekri anpil sou gwoup, gen anpil bagay ou ka fè, ou kapab bloke moun sa yo. Konsa tou, si telefòn nan ta nan men ou, epi gon moun k ap pèsiste, gon moun k ap nwi, oubyen ou ta ansanm a mennaj ou tou, ou pa ta vle mesaj antre sou telefòn nan, men kisa w ap fè. W ap just ale kote w wè ti avyon sa ki gen flèch lan kouche sou li an. W ap klike sou ti avyon an, epi w ap aktive l. Lè sa a, W ap wè WhatsApp lan li reyinisyalize, menm ke moun t ap kraze telefòn ou, entènèt ou mèt ouvri sou li, moun nan mèt ouvè entènèt la, enben okenn mesaj p ap moute. Enben, nou prale, w ap gen pou aktive si tout fwa ke videyo sa te fè w plezi, w ap gen pou aktive notifikasyon an, abòne avèk chanèl nou an, pwochèn fwa ke n ap gen pou n tounen, n ap pote kèk dik oubyen m te ka di kèk aktis ki bokou plis enteresan pou ou. Ovwa, a la pwochèn medam mesye.